Kounya so poukisa w pran m la monchè? Pou lestomak li se m pa konsa monchè. M p ap di pyès moun sa. Pyès moun, afè moun, frè m ou ye la. Frè m ou ye la. Lòt la, ou te wè lòt la la? Lòt la, wi, m te wè lòt la la menm. Ban m vide pou ou, fò nou bwè tout sa nèt. Epi n ap met nan kò nou baz. Nou pral chèche vi a kote djab la. Ou gen kouto lakay ou a? Wi monchè, oh, m gen kouto lakay mwen an. E m pa janm. Degaje w ale, m ap fin bwè ti sa. Baz. Epi degaje w ale. M prale la baz, epi e pase chèche m, rele m lè w soti. Ou mèt ale. Yo rele m. Kote li a nou prale. Ou di m se pa ou ki te fè tripotay. Ah monchè, afè pa m. Se pa ou ki te fè tripotay. Frè mwen, e pa mwen ki te fè tripotay. Ou mèt ale. Rele m wi frè. Ou mèt ale. Yes. Depi sa fin la m ap chita la m bwè toujou. Fèmen pòt la mwen lè w soti. Yes. An nou devan ale wi. On lòt fwa ankò wi. Yo baz. M gen pawòl pou m di w wi, m gen pawòl pou m di w wi. Yo, n ap pale men. Pa gen pwoblèm non frè m. Manman, papa, m renmen la, kilè n ap mennen nou isit la ankò? Ou renmen l anpil, cheri? Wi. Mè! Konnya tonton sot la tounen la ankò men. Oh! Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye konsa? Ah. Mwen wè mwen son. Ou pran nouvèl yo? M pran nouvèl yo wi, sa fè m vin la. Okontrè, m pa konn sa k pase w. Chita non, chita non. Se ase bwè w ap bwè Dave. Ah. M oblije ap bwè pou m voye kèk pwoblèm ale. Men, kòman fi an fè ale? Sa k pase menm? M pa t la. M te sòti, m te rankontre ak Sonson. Bon, konnen Sonson ki pi bon zanmi m. Li te gentan vin wè m la, m pa konn si w jwenn avè l. E, m pa ka pale, m pa kwè m ka rakonte w bagay sa jan l ye. Men non, ou te di m, non, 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 ou pa kapab bwè toujou, non. Ban m di w, ou te di m nou chanje, nou te gen yon bon vi, men sa k pase kounye a, sa k pase la? M pa konprann. Nou te gen yon bon vi. Yeah. Tout bagay te antre nan lòd, m pa t fè l soufri, m te sensè, m te fidèl ansanm avè l. Li te konn mande m pou m mennen l sòti, m mennen l sòti. M ap raple m tou dènyèman la, m mennen l sou palkè, m mennen yo bwè krèm, m mennen yo manje nan restoran, m fè tout bagay yo vle. Maten an, m leve, m sòti. Bon, nòmalman m te fè anpil tan deyò, m te ansanm avèk Sonsonn, m te rankontre avèk yon patnè m ki rele Denilson. Ok. Nou vini, m vin jwenn li la, lè fini m fè yon ti vire, m sòti m ale, m jwenn li t ap pase rad. Ou pa bwè ankò cheri m, w ap esplike m sa k pase an Dave. M jwenn l ap pase rad. Nan apre, m panse se rad mwen l ap tou pase pou m al travay. Ah Dave, fòk ou pale, se gason w ye, ou pa ka ap mete w tankou yon, m pa konprann, m pa renmen jan w ye a, mete w djanm, ok? Ok, ban m di w yon bagay, tout sa pase ok, ou pa konnen ok madanm ou kite kay la, pou yon rezon ou pou yon lòt ok, non Dave, ban m di w, si se konsa, ou p ap janm rekipere madanm ou, Fòk ou mete w dyanm pou w rekipe madanm ou, pou w jwenn madanm ou kote l ye an, e pou w konn rezon ki fè li kite kay la. Oke? Mete w dyanm. Jan w ye la ap bre, fè ti grimas sa yo, sa pap regle anyen. Okontrè, w ap fè tèt ou mal. Oke? M te fin panse se te sa. Kisa w panse fè nan tout sa? Ok, ok. Kòm e zanmi m ou ye, ou toujou ap ban m bon konsèy, ou vle pou m fè bon chemen, ok. Ou te di m tout bagay chanje. Kounye a di m, kisa ou deside fè nan ka sa? Paske zanmi mwen ye, mwen la mwen menm tou, pou m kapab ba w bon konsèy nan moman difisil sa. Ok. Sonsonn te la, m panse se Sonsonn ki te trèt mwen. Jan m wè l kanpe ansanm avèk mwen an, M pa kwè sa ankò. Depi lè ou te fè Sonsonn, ou kwè nan Sonsonn toujou? Sonsonn di m li prè pou l bay vi l pou mwen si se kay yon nèg fi a ale. La wè l avè m dèyè. Ey, ey, poko, poko, ban m di w bagay. Ou kwè nan Sonsonn sa toujou? Dave, poukisa ou pa bay Sonsonn yon limit nan vi w? Ou kwè nan li toujou? M oblije kwè nan li paske Sonsonn prè pou l kanpe ansanm avèk mwen. Wè lè nou te nan palke a, ou t ap esplike m se Sonsonn ki bon zanmi w, se Sonsonn ki sesi, ki sela. Ou wè m te di w konsa, si w kwè nan Sonsonn, de tout fason, ou konn sa w kapab fè? Met Sonsonn lwen de ou. Paske Sonsonn, m pa fè Sonsonn konfyans ditou. Gen de bagay m pa nan esplike w nan moman sa. Men m gen pou m pale avèk ou yon lè kanmenm. Mwen k te ou menm met Sonsonn lwen. Epi, ban m di w, m pa vin la pou m fè reta non, m pral ale. Men m ap retire boutèy. Non, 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 non. M ap retire boutèy la nan men w. Ou p ap kapab kontinye bwè. Paske, bwè an, se pa li solisyon an. Ok? M kontan paske w vin wè m, paske m wè w pa kite m sèl. Non, si se ou menm ki la pou mwen nan moman difisil yo, ou menm tou si m pa wè w, m pran nouvèl sa, li vrèman domine m. Ok? Sa vle di ou menm tou, met tèt ou an plas, mete gason sou ou, pou kapab chache madanm ou, pou pale a madanm ou pou konn sa k pase. Ou pa kab chita la ap bwè, ap fè makak sa oo. Li pa fè sans ditou. Ok? Mèsi pou tout konsèy. Men m pral ale, ban m di w, m ap retire devan w wi, m p ap kite yo la non. Ok? M mèt mete yo la, m p ap bwè ankò. Ou p ap bwè ankò? Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt ou m p ap bwè ankò. Ebyen ok. Babay. M ap la pou m ede w ok? Kenenpòt bagay rele m. Mèsi anpil, m ap rele w. Ebyen dakò. Ok. M p ap ka mete w deyò non. Ou pa bezwen okipe w non. Se la panse m santi moun piti m pa kontwole tèt mwen. M ap bwè pou m voye pwoblèm ale. M ap debarase boutèy sa pou m barase tèt mwen. Kan l fin la m al achte yon lòt deyò. Gwòg la bon wi. Li gen gou poul. Pale non, ou deja fè m fè yon pil tan ap tann ou deyò a. Padone m cheri, m te kite telefòn nan lakay la la, e sa k fè m pa t wè l. E sa k fè w te kite telefòn ou? M bliye l! Bon imajine w m ap rele Dave m pa ka jwenn li. Kounye a la gon moun ki di m konsa, bon, Sonson ki di m, e madanm Dave ale, Diana kite kay la, l al a pitit, Dave vini l pa jwenn li. Kounye a mwen menm m vin enkyè, paske m kitan, m oblije kouri, m sòti. Se lè m rive m sonje m pa mache telefòn mwen. Ou di m la, an madanm nan ale? Ya, bon te menm di m pa vin ankò, m panse w t ap vin ankò. M byen kontan. Dave fè malerèz la soufri twòp. Li te dwe ale deja. E konsa w pran bagay la? Ban m di w. Oh, ebyen kisa w te vle m di? M pral rakonte w. M rive lòt bò a. Mwen jwenn Dave avèk yon gwo bwason nan men l l ap bwè. Pa ban m! Ya! Dave sou sou tab la, l ap bwè, l ap kriye. Depi kilè Dave te konn bwè? Sa k konnen? Okipe l, li sou kou. Ay, se konsa w ap aji? Li sou kou, Non, m pa konn ki mal Dave fè w, men m ap di w sa trè byen. Sa byen fè m mal pou sa k pase l la. Okipe Dave m di w, ou gen pou wè kèk matlòt li bay fi a ki fè fi a. Dat l ap fè ti malerèz la soufri. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate. okenn epizòd. N ap abòne, n ap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi m ap mande nou pou nou ede m pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, pataje l avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. M ap di nou, feyton an de jou an jou l ap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, n ap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, n ap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.